Batay la yo tonbe wi. Tout nèg map di yo ti blan tatou se sektè demokratik la k manjel wi. Ki voye bal bal wi. Non men oh. Men non atansyon atansyon. Li tap batay nan sektè demokratik la ou di li voye manjel m pa ka konprann. Paske depi jew kale. Se poutèt sa m di mwen. M pa gen pwoblèm poum mouri. Paske m konn nèg sektè demokratik sa kiyès yo ye. Se nèg sa yo k manje ti blan tatou zanmi m. Sa m di w an m fini. Se nèg yo k manje ti blan tatou. Ni badou. Nèg yo se yo k manje badou. Pakèt nèg, se yo nèg sa k manje Badou pou yo ka fè kapital politik. E ou menm ou pa pè? Non m pa pè paske pou sa m te, m la, m ofri lavi m olokoz deja. Paske nou nan batay, lè w ap fè yon batay politik, jodi a, nèg pa ka konprann pou yo pran militan pou bourik chaje, yo pran militan pou enbesil. Anben jodi a n di non, sa p ap pase. E n di l p ap pase a nan tout sans. Nèg sektè demokrat sa yo vagabon yo ye. Men lè yo manje pwòp militan yo konsa, kisa w panse? Pou yo lage l sou lòt moun k ap fè politik? Li bezwen fè kapital politik pou lage l sou rejim phtk. Se phtk k tiye l. Manti. Nèg sektè demokratik yo manje ti blan tatou, yo manje badou, se pou yo ka fè kapital politik yo. Anben jodi a n di non nou menm militan channmas. Nou menm fòs radikal militan channmas, nou di nan oke, sa p ap pase e n p ap gon twazyèm militan k ap mouri nan menm sikonstans lan. Deklarasyon sa w kanpe dèyè l? M kanpe dèyè l.